Kòm sèlman, prèske koute mwen, yeah, li prèske koute m 100 000 dola. Paske lè m fin fè kò m, fin fè tout bagay sa yo, nan fè masaj, fè rejim, prèske nen m sèlman te koute m 25 000. So, se sa. Epi, tout moun ka reve. Epi m ap viv, m pa gen viza, cheri, m pa gen viza nan Sendomeng, mwen ilegal. E sèvo menm, konbyen l koute w? Non, ou pa ilegal, men w se rezidans lan. Li ilegal nan peyi moun yo Big Son. Youn nan tou non w yo se rezidans, lòt la se citizen. Ede chantè pale. Mwen espere byento refè sèvo a tou. Paske sèvo a pa bon ditou. Epi l pa wont li pou l di l ilegal ankò apre tout sa l fin di yo non Big Son. Ou konnen kòb sa t ap ba w bèl biznis pou w pa t ap pran imilyasyon nan peyi moun yo? Ah, w ap byen pale. W ap byen pale. Nou menm se espri rete a moun nan menm nou genyen. Refè sèvo a, sèvo a pa bon. M espere byento refè l. Big Son, li pa wont non epi l di tout bagay yo l di li legal met dèyè l.